M di konsa, sir, can you tell me please, anything you want, I am gonna take it one time. If you tell me to take something for you, I am not gonna standing up. Woy! Timoun, poutan m pa t di sa. Mesye a ki pa t ka mache dwat la menm. Mesye a pa t ka mache dwat la. Mesye a kanpe. Mesye a kanpe pou l batay avèk mwen anndan poutèt sa sèlman. Paske li gentan konn afè kòb la. M pa konn si madanm li k ranje avèk li. Li pa t ap peye m kòb la, rès kòb la. Rès 2 zèdtan edmi yo fè m fè yo pa t ap peye m li. Ok? Li joure. Li kòmanse joure. Lòt moun nan lòt chanm yo ap vini, ap di konsa ke, ou ok, mistè sesi, ou ok, mistè sela. M di l konsa ke m pa konprann sa w ap di m nan, ou just ap mande m 10 000 bagay one time. So, just mande m yon bagay m al pran l pou ou. Ou mande m yon m al pran l pou ou. Ou pa ka enpeche m chita, fò m chita. Li di m konsa ke, where you think you come? Eh? You came here, you came to a movie, you came to the park, you in your house, so ou chita lè w vle, ou vin, e se nan movie ou vini. Timoun, m pa ka di w, lè m di w sa m kanpe, se vwazinaj yo ki vin di m konsa ke ale, ok, ou mèt ale, e madanm ni pa la, li maledve anpil, m konnen li maledve anpil. M di konsa ke m konnen nou, m konnen Jamaican nou ye, m konnen nou maledve. Men w ap jwenn avè m, apre sa m ap rele agency a pou ou. Paske li bezwen batay avè m timoun, yon gason. M ale, m ale, lè m t ale a timoun, donk m te tou kite travay sa. I tche tche, ti bòn a ti papi. Pou m te tou kite travay sa. Kòm mwen m benyen travay, m pral kote m mouri, epi m te kite sa pa t anyen, Jamaican pa t anyen. M ap pale w de Jamaican, m ap pale w de Italyen, m ap pale w de Trinidadyen. 3 nasyon sa yo pa anyen devan sa m pral di nou an timoun. Ok. M al lakay mwen byen fache. Lè m rive lakay mwen, m byen relax mwen. Epi, m pa di anyen. Ok. But nan, e m rele agency a, m di agency a konsa ke pa voye m ankò. Agency a di konsa ke se pa premye moun nan pote m plent pou li. Si se te premye moun, m te ka di w gon bagay avèk li. Misye, e konsa li maledve anpil. Tout moun ki al lakay li, li bezwen manipile yo, li bezwen joure yo. Si m te konnen timoun, m ta tou kite djòb la, pa vre? M ta tou kite travay sa a nèt si m te konn sa m ta pral pran pi devan. Ou menm k ap travay nan ITT, ou menm k ap travay nan CNA. So, djòb sa e pa yon djòb ki fasil li. CNA a, se moun ki pa konnen CNA, m ap pale a. Se, w al pran 4 semèn klas, epi yo gradye w, yo ba w sètifika, epi w al nan yon agency, konsa tou w ka jwenn yon moun, yon bon moun ou ki tou foure w nan yon lopital. Lè sa l ap pi bon pou ou. Men lè w al nan agency an, se kòmsi, ou konprann jan yo ta dwe peye w la, yo pa peye w konsa, e different lan. But w al nan CNA a, se menm bagay, w al lopital, w al siye moun a ki e twalèt sou yo, w al vire yo tounen, yo ba yo medikaman, kontwole de tansyon yo, tout sa nèt. Ok, ok, e kòman m te ka di sa, vire moun nan tounen, yo montre w tout kòman pou met moun nan chita, si l pa ka chita dwat, ok, tout sa yo nèt. Se sa w al fè. M te pran toulède an menm tan. Bon, m pa konn ki foli t al pran m, se itchetche a m t al travay sou li. Ok. Li retire gou bouch mwen tou. Epi, timoun, lè mwen vini lakay mwen, m pral mouri frèt. Apre semèn nan fin pase, agency a pral ban mwen yon kes pèmanan. Kes pèmanan se yon kes k ap pou mwen. Li 40 èdtan. Eni, papa. Dènye nasyon, nan katriyèm nasyon sa yo m prezante nou an, lè n ap travay avèk yo, fè nou fè anpil atansyon. Fòk nou veye, e pa panse kòmsi nou pral panse nou lakay nou, n ap pran yo, nou ka menm pran prizon. E pa lòt nasyon, timoun. Ayisyen. Pito w travay pou tout nasyon genyen, m pa kache di nou, pa paske mwen Ayisyèn m ap blèm nou non. Se sa m pran anba nou. Se sa m pase anba nou. Konprann? But mwen m pa konnen si gen nan nou menm ki pral gade, k ap gade videyo a la. Paske m konnen moun m pral pale de li a, konprann? Li ka gon ti klou paske pitit li sou entènèt la. Ok, but mwen ap pale de sa. Ou konprann? Manch rad mwen ap tonbe. Yeah, Ayisyen timoun mwen yo. Ok, si nou la, si nou panse sa m ap di an se verite, m bezwen pou nou like videyo sa, pou nou pataje videyo sa. Paske mwen vle pataje eksperyans mwen fè isi ansanm avèk nou. Pou nou pataje videyo a, fè l ale lwen. Konsa moun ki nan travay sa yo, yo kapab pran egzanp. M t ap gade nan entènèt la, yon dam k ap travay avèk yon granmoun, m pa konn si yon ameriken li ye, paske se yon blanch li ye. Sa m wè dam sa ap fè fi sa pase, oh mwen m di m t ap gentan give up deja. L ap voye tout bagay yo nan figi fi a, joure fi a, voye dlo, voye krache, so m pa t ap ka sipòte sa yo. Ok, lè m te fin pran anba Jomeken an, pitit mwen, frekan ke m ye, renmen travay mwen, ou konprann? Mwen mande agency a on case pèmanan. Ok, m di agency a ban m on case pèmanan. Agency a ban m on 40 èdtan, timoun. Pito m te travay 1 èdtan, swa pito m pa t travay menm, pito m te pran èd leta. Yon Ayisyèn. Pandan m rete lakay mwen, agency a di m konsa ke, Lumène, how you doing? M di, ok, mwen ok, mwen fine, mwen byen. Pandan m lakay mwen, di m konsa ke, as I spoke to you yesterday, so I'm gonna give you a case, a permanent case. You have 40 hours time, ok? M pa gen pwoblèm, byen kontan. 40 hours, m pral travay tout sa yo. Ok, lè sa yo byen peye m, nan 40 hours la, m ap ka touche yon 600 dola yo, apre taks pa semèn. So, m gen yon ti kòb nan men m, pa vre timoun? Ti kòb la m gen nan men m nan, m ap fè a. Ou konnen Ayisyen yo, e frè m, sè m yo, timoun. Yo konnen kòmsi se kòb m ap fè. Lè m rive kay fi a, m ranje kamera pou m ba nou dènye story sa, timoun, m ale. M tou sot anba yon lafyèv deja. Ok? Lè m rive kay fi a, timoun. Anmwe, papa, o. Nou ka wè foto Neissa nan chanm Neissa m ye la. Se ke se n ap fè bri, m pa al nan chanm mwen pou m fè videyo sa. Ah, let's go. M bizi lè w ap di m let's go, m ap fè yon videyo maledve. Fèmen pòt la, m ap fè yon videyo, di m let's go. M pa gen dwa prete chanm mwen. Ok? E timoun, lè m rive, timoun, ok, 40 èdtan, lè m rive kay Ayisyen an, depi nan bòs, m te an reta premyè jou a, depi nan bòs, pitit li rele m, pitit lan di konsa ke wi, se li menm, m di wi, li pa pale kreyòl non, sè m. O wi. Li pa pale kreyòl non. Wi, se li menm, m di wi, m di yes. So, the agency called me in the morning, they told me that they're gonna send somebody for my mom. So I am not at home now. I am working now, so at this time. So, they just, somebody gonna open for you, you're gonna see my mom. My mom this, my mom that, my mom this. Ok, m di kwè dèk, ok. Lè m rive, vrèman vre, m peze bèl la, m antre. Hey. Ay, ay, ay. Ban m bon ti ginger, wè. Lè m peze bèl la, m antre. Dam nan, granmoun nan yon bokit rad nan men, granmoun nan ap lave. Yon bokit rad, wi, m di w isi, wi, nan gran peyi sa. Granmoun nan avèk yon bokit rad nan men, mwen m pa janm fè isi. Granmoun nan yon bokit, bokit yo wè, bokit Ayiti yo. Li yon bokit rad nan men. L ap fwote. M poko pale, granmoun nan pa nan fè konesans, non. Granmoun nan pa nan di mwen, granmoun nan di m konsa ke, li pa pale anglè, non, li menm, granmoun nan pa t pale anglè. Li di konsa ke, kòman w rele? M nèke bay granmoun nan non m. Pou nou pa bay granmoun nan non m, timoun. Granmoun nan di Loumèn. M konnen m rele Limèn. Loumèn. Tann rido sa la pou mwen. Tann kilòt sa la pou mwen. Tann dra sa la pou mwen. Mete l byen pou l ka sèch. Desere dra m kouvri li. Tann mayo sa la pou mwen. Timoun, m pa gen bouda chita. E 40 èdtan, m pa vle pèdi djòb la, m pa ka just rive nan travay la, m al rele agency, m di agency, sa yo te di m fè a, e pa li pou fè. Paske lè w al nan agency an, depi lè w ap aprann djòb sa, e pa Ayisyen k fasil ki mèt agency yo, se lòt nasyon ki mèt agency yo, so, m ap di w kiyès, wi, Jwif. E plis pou jwif agency sa yo. So moun sa yo pa konn afè, yo, depi yo, ou pral aprann bagay sa tou, règ travay la, yo di w konsa ke, kòdinatris mwen te genyen an fè m konnen ke depi w al kay moun nan, plis sa w ap fè pou moun nan se soup avèk sandwich. Ok? E sa yo voye nou al fè kay moun nan. Dam nan di m pa voye nou al kwit poul, m pa voye nou al kwit diri, m pa voye nou al fè sòs pwa, m pa voye nou al fè salad kay moun yo. Se sa m voye nou fè pou pasyan. Oh, oh, Ayisyen pa nan bagay sa avè w. Si yo konnen premyèman, ou gen lè, yo konnen 40 èdtan yo voye w vin fè la. Timoun, m pa kache di nou. Tout travay nèt ou pa t dwe fè depi se egare w ye, w ap fè tout. Epi, e pa anplis se egare w ye tou non. Lè w konnen timoun, ou konnen sou e travay pa fasil, ok? Ou jwenn yon 40 èdtan travay, ou di bon, ban m kenbe avèk sa, so m ap wè si m a fè yon ti kòb, ok? Paske L ap itil ou, lè w gade ou wè semèn nan ou gon 600 dola nan men w nan semèn nan, so li bon. Men lè yo konnen ke Ayisyen an konnen ke se sa ou vin fè, so l ap driving ou crazy, ok? Lè m rive dam nan fin ban m tann rad san sès! Nèke depoze valiz mwen atè, se nan moute chèz mwen ye, tann rad, tann kilòt, oh m panse m fini. Humm. Dam nan fini, dam nan di m konsa, Loumèn! M rele, m di wi. Epi l di m konsa ke, e, pitit mwen te kite yon pwason la mwen ap tranpe, m pa renmen vyann. So, e, men yon ti pwa vèt ki te la, m te mete l nan dlo depi yè. Koud yon ti diri a pwa vèt pou mwen. Ok, m di konsa ke, e lè sa l te gentan nan aprè midi, m di e 2 zè l fè la wi. 2 zè l fè mwen p ap bwè medikaman m! 2 zè l fè la m p ap bwè medikaman. So, e, m di w konsa ke, e, mete ti pwa a nan dife mwen, pwa vèt li, kilè mwen fouti l detan l gentan kwit. Ok, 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 ou mèt kite l, e pitit mwen te kite yon rès manje pou mwen. Ban m manje la, demen se pra w a fè manje avèk li. M di ok. Ala, m ale m nan chodyè a, timoun mwen pran manje a. Epi mete l nan asyèt li di m ap mete l lan. Epi timoun, mwen chofe manje a nan microwave la, m mete yon 2 minit. Ou konprann? M pot manje a bay granmoun nan. Granmoun nan di konsa, gade, respè figi nou, timoun, gade m ta fout jete manje a. M di poutèt kisa? Hein, m grangou, m voye w chofe yon manje pou mwen, ou met manje a, ou fè manje a cho konsa? Hein? Mwen m p ap bwè medikaman an? Ou fè manje a cho konsa? Ki ane m pral manje manje sa? M ta pran manje a m jete l, granmoun nan, sè m. Mezanmi m gad granmoun nan, epi m gad kay la, m gad kay la, m di nou m gad kay la. Mwen gad kay la. Sa fè m di nou m gad kay la, timoun an verite. Moun k ap travay nan CN, nan IHH ka di nou sa, CNA e lopital. Ok? M pa fasil wè, petèt ou ka jwenn yon private room, sot nan nursing home tou, sa se menm djòb yo li. Prèske, men CN, IHH a pi mal, ok? IHH a se manman djòb la li. Lè m di nou konsa gen kay la, kay la mezanmi kay la. Moun k ap travay nan IHH isi konn sa m di lè m di kay la. Epi ou pa wè kote ou antre a, silvouplè, moun nan ap joure w, moun nan ap pale lèd avèk ou. E pa pale mal. Ayisyen yo gen yon mòd menm, kòm mwen m pa nan djòb sa, m pa nan bagay sa ankò, m p ap janm travay ayisyen nan lavi m ankò menm. Se lè m te kite djòb la, e sa m te di l, m p ap janm travay avèk ayisyen nan lavi m ankò. Paske ayisyen pa bon. Si w al yon kote ou wè se ayisyen, a 98 pousan, m retire 2 pousan sèlman, paske nan tout bagay gen yon grenn bon kanmenm. Malgre l p ap fin bon nèt non, men gen yon grenn ki miyò. Lè w al lakay yo, kay ou wè ki pi sal la, ki pi bagay la, ki pi mèsi an, se li menm e la menm, tout 2020, plim 2017 yo. Lè m konsa, tòb la moute, timoun, fò ta di, ou konn lè lavalas desann, m ap mete nou klè. Nou konn lè lavalas fin desann, epi li kite yon kim, yon pakèt kim, arebò jounal yo, nou konn sa pase nou sa Ayisyen. Eben konsa. Tout vye plim kò sal nèg la melanje avèk kim benyen an, li kite yo nan tòb la. Kounye a mwen menm pou m al clean li. E m pa wè a ki men m pral kòmanse. M oblije pran bale a. M pran yon bale. Epi m ale m bale, m vide dlo, m bale, m bouche nen m, mwen bale, m bale. Epi mwen tou retire lavalas la, pil fatra, garbage kò nèg la. Mezanmi ooh! Humm. Eey, pitit o, isi, e poutèt sa. Fò w al lekòl. E poutèt sa, best thing ou sipoze fè, ou sipoze al lekòl isi paske pa priye Bondye w ap fè travay sa epi w pa pale anglè ankò. Hum. Men e la pè nou an, e la ou wè lanfè sou tè. Y ap manipile w. Bondye fè pou mwen, mwen menm, an menm tan m t ap travay, m ta ale, m te nan, m t ap travay lakay li, sa fè yo te gen yon ti respè pou mwen. Mwen te ap pran ESL class lè sa. Pou m ta ale, m ta al lekòl, m ta al pran ESL class. ESL class sa se anglè. Ok? M ta al pran ti anglè. Kounye an, epi, pandan mwen ap travay avèk li konsa, mesye a fin benyen kont benyen, li sal, li sal tòb la byen sal, mwen fin clean li epi granmoun nan fin benyen. Depi lè a, granmoun nan kòmanse ap ban m move mès. Paske m di konsa ke non, manmi yo pa pale bofi w la. Yo pa voye m pou li la, yo voye m pou ou. M pa ka chak fwa w konnen menm bofi w la pral benyen, w di m al clean tòb la. Sa vle di tòb la te gentan sal deja. So bofi a avan l vin benyen, l fè m al clean, granmoun nan fè m al clean li pou li. Ou wè lè w isi, ou wè lè w isi w egare, lè w isi w vin fèk vin isi. E ou menm ki pa vle pèdi travay ou. Ou bezwen fè yon eksperyans. Ou pase wi. Sa m ap di a la, videyo sa m pale la timoun, m konnen gen anpil moun k ap gade l. M konnen gen moun, poutèt sa m di nou pataje videyo a, voye videyo a ale lwen. Paske gen moun ki nan sa m ap di yo la. Mwen m te soti ladan l, e tou, mwen soti ladan ni, but mwen, kòman m te ka di sa? Mwen gen yon eksperyans, mwen gen yon temwanyaj m ba ou, but ou menm temwanyaj pa w pa m nan, se al lekòl li ye. Menm kou w ap fè travay sa yo, m konnen menm isi lè w vin isi, gason yo se plis ki sa w al fè, sa w al travay nan restoran, ou mèt te fin lekòl, ou mèt te jij Ayiti, sa w ale nan sekirite, sa w al nan lòt bagay, apre sa, ou vin ale lekòl, kounye a w vin genyen bon djòb ou vle genyen an, ou konprann? But an atandan, ou konn bil yo p ap ret tann ou, ou pran bagay. Men timoun, ou menm ki nan travay sa pou kounye a m pale avèk ou k ap gade videyo sa. Pran kouraj, e sèl konsèy mwen ka ba nou, pa mete kòmsi ou la etènèl. E menm ke w ta nan djòb la timoun ou pa pale anglè, pa mete w tankou yon egare. Avèk ayisyen wi. Ou ameriken an, depi w wè l di w yon bagay, pito fè siy avè w. M travay avèk, ou wè m pa site non ameriken, m travay avèk ameriken. M pa site non yo non. Lè w konn kòman yo ye, gen yon lòt nasyon ankò wi, m pa sonje non ni. Ayisyen e ameriken an, lè w wè li gentan wè w pa pale anglè, ou konnen li plis fè siy, epi tout sa bagay la ap ri avè w, li mete w nan po. Ayisyen an, lè w al travay avèk yo, menm ke w wè, pa pou mwen non sa m ap pale nou la, paske mwen m al travay avèk yo, m te tou ka degaje m deja. Ou konprann sa m di w? So, Ayisyen an, lè yo konnen ke w pa pale anglè, yo maltrete w plis paske m gen moun k ap temwanye de sa, e m gen moun jiska prezan k ap viv sa m ap di nou an la. Ok sa m di w? So, lè w al travay avèk yo, menm ke ou pa pale anglè, yo maltrete w plis. Lè w al travay ak Ayisyen, yo pa pale kreyòl ankò. Anpil anglè tèt kana ap ba ou. So e li ap ba, pa pale kreyòl ankò non. Pou yo kapab montre w kòmsi se bòn non w ye menm. Ou konprann? Pou yo ka montre w se bòn non w ye, se travay ou vin travay. Epi se mete w piti, ou ka tou la yo rele agency an pou ou. Ou konprann sa m di w lan? So m konnen gen moun ki ladann timoun. Ok timoun, pataje videyo a, mwen twouve l nesesè. Paske mwen konprann sa m di nou an timoun. But, pa rete ladan. Ou menm k ap fè itchetche k ap gade videyo sa, pa rete nan itchetche forever. Ok? Itchetche pa yon bon djòb pou rete ladan forever, sitou si w ap travay avèk Ayisyen. Ayisyen, m pa kache di w timoun nan tout nasyon sa yo m ba nou la, se Ayisyen ki pi mal, ki pi di. Si w vini sou kontra avèk yon bòs ki se Ayisyen, anpil ladan yo, m pa di tout. Ok, m redi sa ankò pou m fini, m pa di tout. Men si ou kontra avèk yon Ayisyen isi ki nan tèt ou, m pa kache di w, se kòmsi w te gentan nan lanfè deja. Ou konprann? Se kòmsi w te gentan nan lanfè deja. Ou konprann? Ayisyen yo, si, m pa konnen menm, m pa konnen menm sa yo panse yo ye. So yo think you all that. Ou konprann? Ou se timoun yo, whatever sa w te ye, paske bòs ou yo ye, yo moute sou. Ok? So si ou menm ou nan sitiyasyon sa, pran kouraj, ok? Pran kouraj, but don't do it forever. I am telling you, don't do it forever. M ap voye videyo a pou nou, pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo sa, fè l ale lwen. Moun k ap fè djòb sa kapab gen kouraj. E best thing nan se ale lekòl, ok? Ale lekòl. Bye.